Salut tout moun, jodi a nou tounen pou yon nouvo video kote ke nou vin moutre w kòman pou fè yon kat oubyen yon flyers pou biznis ou. Se byen senp e byen fasil. Kisa ke wap fè, nou prale sou PixelLab. Aplikasyon sa se yon aplikasyon ki gratis sou Play Store. Wap kapab jwenn li pou kapab telechaje l. Wap efase tèks sa. Epi wap just pran yon size, ou prale nan ti kare, de ti kare sa yo. Epi tou wap pran yon size. Ok. M ap pran size sa, m ap pran YouTube thumbnail la, ok. Pa egzanp, m pral fè yon kat konsa pou yon biznis ke mwen genyen oubyen pou yon bagay ke mwen bezwen fè yon marketing pou li, pou m pataje sou YouTube, pou m pataje sou Facebook, pou m pataje sou Instagram. Ok, pou m kapab fè marketing pou biznis mwen. Kisa ke m ap fè? Mwen prale nan imaj. Ok. M ap pran youn nan imaj sa yo pou m bay yon bèl background. Ok. M ap chache youn. Ok, m ap chache yon bèl background pou m kapab fè kat la pou biznis mwen an. Ok, ok, ok. An nou pran sa. An nou pran sa. Ok. Nou peze V. Lè w fin pran sa, ou peze V. Kounye a, kisa m ap fè? Kòm se pou mayo m ap fè pwomosyon an, mwen prale nan ti wonn sa la. Ok. Lè m rive la, m ap pran import, import. Ok. Si telefòn ou an franse, l ap make importer. Ok. M pral nan galeri pou m al chache imaj mwen an. M prale nan download la. M ap chache yon imaj pou mwen kapab mete, pou m kapab fè marketing ke mwen pral fè a. Ok, se senp e fasil. Pa egzanp, m ap pran mayo sa. M te gentan retire background nan. E si w poko gade lòt videyo nou yo, al gade videyo nou yo kote ke ou kapab retire background nan. Byen senp, byen fasil. Epi tou m ap peze V pou m pran mayo a. Epi m ap pran mayo a, epi tou m fè yon ti desann li konsa. Ok. Epi m ap met mayo a la. Kounye a, kisa m ap fè ankò? Si kounye la, mwen pral ekri sa ke mwen bezwen yo pou m kapab fè marketing nan. Kisa ke m ap fè? M ap pran outi tèks sa, m ap klike sou A sa la. Epi tou m ap peze sou ti sin plis ki kote ki ekri tèks lan. Apre sa, m ap peze bouton e ti kreyon sa ki make edit la. Epi kounye a m pral ekri non biznis mwen an. M ap ekri Ti Guy Enpresyon. Ti Guy Enpresyon Mayo Ayiti. Ti Guy Enpresyon Mayo Ayiti. Ok, Ti Guy Enpresyon Mayo Ayiti. Kounye a m ap peze ok. Ok, kòm m wè l yon ti jan twò gwo, m ap re-edite l ankò. M ap ekri Ti Guy Enpresyon an sèlman. Epi m ap mete li la. Epi tou m ap kenbe l la, m fè yon ti agrandi li. Ok. Kounye a, si m vle, m ka chanje font lan. Ok. Epi tou m mete l la. Kounye a, m prale nan font. Ok. M prale nan font. Epi, m pran my font. Ok, sa e font pa m. Ou menm ou p ap jwenn font sa yo sou telefòn ou an. Ok. Se ou k pou al telechaje yo. Nan yon lòt videyo, m ap montre nou kòman pou nou telechaje font yo. Ok, epi m ap peze ok. M fin pran font sa, m ap peze ok. Epi tou, m ap mete li konsa. Ti Guy Enpresyon. Ayayay, ok. Ti Guy Enpresyon Mayo. Kounye a, m ap just fè copy. Pou m ka gen menm font lan, epi tou m ap peze edit, Ti Guy Enpresyon. M M ap ekri mayo a la kounya. Mayo Ayiti. Tig enpresyon mayo Ayiti. Ok. Epi m mete l la. Epi, kisa m ap fè ankò? Kisa ke m ap fè ankò? Kounye la, m pral ekri nimewo telefòn mwen. Ok? M pran outi tèks la ankò. M ap ekri nimewo telefòn mwen. Nimewo telefòn mwen se 42 85 80 80 55. Epi m peze ok. Epi m met nimewo telefòn nan la. Ok. Si m vle, m ka met nimewo telefòn nan la. Ok. Nimewo telefòn nan la. Nimewo telefòn nan la. Apre sa, kisa m fè? Si ke mwen ta vle ekri yon lòt bagay ankò, m pran outi tèks la ankò, epi tou m ekri, Tig Enpresyon Mayo Ayiti toujou la pou ou. Epi m pran sa la, epi tou m desann li la konsa. Ok, se senp. Tig Enpresyon Mayo toujou la pou ou. Kounye a m ap chanje font lan. Chanje font lan. Chanje font lan, m prale nan font. Ok, m prale nan font. Pi m ap pran font sa. Pi m peze ok. Tig Enpresyon Mayo toujou la pou ou. Kounye la, si biznis ou an gen yon logo, si biznis ou an gen yon logo, kisa w ap fè? Ou prale, mwen m prale chache logo m nan. Ok, epi m prale nan galeri. M ap lage kò m la nan download. Paske m te retire background mwen an deja. Epi tou m peze sa, m pran logo m nan, epi tou m fè ok. Epi kounye a m fèmen. Fèmen. M chwazi mete logo a la pito. Ok. Ou ka mete l nenpòt kote ke ou vle ou menm kote ou wè k ap fè w plezi. Ok, mwen m chwazi mete l la. Epi met nimewo telefòn nan konsa. Kounye a ou menm si w ta vle mete plis bagay toujou, ou ka mete non biznis ou an epi tou ou mete enpresyon sou tèl bagay, enpresyon sou kepi, enpresyon sou mayo, enpresyon sou inisyal, enpresyon tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, sa pral depann de ou menm. Epi tou ou just save li, ok? Epi tou m ale nan save image. Save image. Ok? Epi m peze save to gallery. Imedyatman, imaj mwen an la li menm, li save. Si m ta tounen, si m ta tounen m ale chache spot. Padon, sa se yon spot ki t ap pase. Si m ta tounen nan galeri la, men imaj mwen an. Ok, se byen senp. Kounye a sa, ou ka pran l, ou pataje l, ou pataje l, ou pataje l. Konsa tou, w ap genyen, w ap kapab fè anpil bagay ansanm avèk li. Ok, se senp e fasil. Pa bliye like videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo. Se te Ti Gen Gaspito, n ap kwaze.